Mesye dam, bonswa pou nou tout yon lòt fwa ankò. Jan nou anonse li, jodi a, pawòl la pral pale sou kriz nan inivèsite a. Nou konnen depi kèk jou, se gwo boulvès ki genyen nan Inivèsite Leta Dayiti, avèk grèv 3 jou yon gwoup etidyan ki nan komite entèfakilte, CIF, te fè pou te mande non sèlman demisyon rektè ki la kounye a, mesye Pierre Marie Pacquiaux, men tou pou te mande pou l pa prezante l kòm kandida nan eleksyon ki te dwe fèt semèn pase a nan inivèsite a pou te chwazi konsèy egzekitif rektora a. 3 jou apre mouvman grèv sa a, ministè edikasyon nasyonal te entèvni nan dosye a, kote apre desizyon yon jij refere ki te deklare konsèy egzekitif rektora inivèsite a kadik, Minis edikasyon nasyonal la te akonpaye desizyon jij sa a avèk yon desizyon kote yo te li anonse ke konsèy egzekitif la pa gen dwa pran ankenn angajman ni responsablite pou inivèsite leta Dayiti a. E touswit apre, ministè edikasyon nasyonal nonmen yon nouvo komisyon 3 moun ki pou dirije inivèsite a pou 6 mwa. E manda konsèy sa a, se prepare lwa kad pou inivèsite a, se prepare eleksyon pou yon nouvo konsèy egzekitif, antwot. Nou pral brase lide sou sitiyasyon sa a jodi a, paske dènye evènman sa yo ki rive nan inivèsite a kreye anpil remou, gen anpil reyaksyon ki fèt bò kote pwofesè, etidyan, lòt òganizasyon nan sosyete sivil la. Gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò, gen anpil pawòl k ap pale sou kesyon otonomi inivèsite a. Se pou sa jodi a nou envite divès, alò 2 sektè, gen konsèy inivèsite a ki ap reprezante pa agwonòm Jean Vernet Henry, dwayen fakilte agwonomi e manm konsèy inivèsite a, pwofesè Picard Biron, ki se pwofesè nan lekòl nòmal, manm konsèy inivèsite a. E malerezman, pwofesè Christian Rousseau anpeche l pa ka vini pou konsèy inivèsite a tou. Nou envite tou pwofesè Charles Tardieu, ki se ansyen minis edikasyon nasyonal, se li menm ki prezidan nouvo komisyon pwovizwa ministè edikasyon nasyonal fòme a. Pwofesè Tardieu poko rive, n ap espere l ap jwenn nou nan kou emisyon an. Men n ap kòmanse kanmenm avèk pwofesè Vernet e pwofesè Biron, n ap tounen. Kominote inivèsitè lan, e pou mwen kominote inivèsitè la se osi byen lè dwayen, lè rektè, lè etidyan, lè pwofesè dè fakilte de Université d'État d'Haïti an, men egalman de tout lansanm dè inivèsite, dè zot inivèsite prive ki pou mwen konstitye ansanm kominote etidyant lan e kominote akademik lan. Sony, wi, lè m t ap vini la, mwen tande nan radyo a yon prezantasyon ki trè erone, ki fè m fremi, paske lè m ap vini, m ap sonje Jean Jean Dominique se yon nèg ki te tenu a yon kalite denfòmasyon. M panse ke jan yo prezante kriz lan, yo prezante li de fason tèt anba. Se vre, y a une crise très sérieuse, men m pa kwè ke gen yon kriz konjonktirèl ineliktab ki kreye pa minis de ledikasyon an. Answit, dezyèm bagay, se enpòtan, mwen prezidan yon komisyon pwovizwa kreye par l'instance de tutelle de toutes les universités et de toutes les écoles en Haïti, c'est le ministère de l'Éducation nationale, de la Jeunesse et des Sports. Ok. Donk, pou edifikasyon, mesye Tardieu, avèk tout oditè yo, n ap repase spot la pou n tande. Sony, wi, mèsi bokou ke w repase spot la pou klarifye pou oditè yo. Efektivman, Sony, kriz la pa vin pi konplike, li vin pi fasil. Premyèman. Dezyèmman, Sony, se pa ministè la ki deside mete sele sou rektora. Ok, sa se la justesse de l'information. Ministère de l'Éducation nationale fè appel aux instances qualifiées pou mete yon byen piblik, donk sa di yon byen ki appartenu à l'ensemble de la nation haïtienne en sécurité, e commissaire du gouvernement li menm pran sou tèt li e se travay li l ap fè. Donk, si w gen yon pwoblèm avèk sa komisè gouvènman an fè, rele komisè gouvènman an, mande l poukisa l fè l. Men se pa minis lan, ni komisyon an ki mete sele sou inivèsite a. Se poutèt sa m panse ke se malere ke Radyo Ayiti ap bay de movèz enfòmasyon konsa. Bon, se sa ki enfòmasyon an, sa vle di otorite yo anonse ke yo mete sele sou. Non, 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 Sony, ministè, non, otorite yo pa anonse ke yo mete sele. Bon. Je regrette, komite ministè edikasyon nasyonal la ekstrèmeman klè, si w pa genyen li, m pral li l pou ou, men, a okenn moman, Sony, w ap mete m nan pozisyon kote m ap vini, w ap fè m pran pou, kòm ki dire, m ap defann minis edikasyon nasyonal la. Non, M pa vin pwofesè defann. Tardieu. Non, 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 Sony, fò l klè dès le départ. Mwen pa vin defann ministè edikasyon nasyonal la, mwen pa vin defann pouvwa Lavalas la, mwen pa vin defann okenn gouvènman, ok? Ok. Mwen vin defann yon kesyon de inivèsite e m ta renmen yon deba de wo nivo, ok? M ta renmen yon deba akademik, yon deba dide, yon deba entelijan. M pa pral vin nan okenn goumen, sèlman, deba sa a pa kab fèt si o depa Radyo Ayiti transfòme lè fè konkrè yon lòt jan, Stony. Fò n serye. Si n ap fè yon travay pou n enfòme popilasyon an, fò l fèt seryezman e fò Radyo Ayiti pran responsabilite l à la mémoire de Jean Dominique. Ok, pwofesè Tardieu. Bon, nou p ap, nou p ap, nou m ta byen renmen fè yon ti entèvansyon ase rapid. Ok. Pou pwofesè Charles Tardieu. M ta di ke dè moman kote ke nou te konstate nan konsèy inivèsitè a ke gen de etidyan ki te rantre anndan e fèmen l, deklare yo an grèv. Nou te ekri le ministère de l'Intérieur ki chaje de la responsabilité des.